Bonswa tout fanatik TDJ Production yo. Jodi a nou kontan pou nou retounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Jodi a nou avèk yon etranje sou plato a. E jodi a nou vin pale w de relasyon e de nos jours. So, pou nou kapab antre nan koze videyo a, n ap just prezante w etranje a, l ap di kijan l rele, e l ap bay non l, kisa k fè l sou show a jodi a. Bonswa zanmi m, kòman w rele? Byenvni sou plato TDJ. Bonswa zanmi m, non pa m se Milton Antonio. M vin sou plato a jodi a, se avèk de envitasyon w la wi. Egzakteman. Bon, ou te gen yon sijè w ap debat e kisa ki primòdyal nan yon relasyon santimantal. Egzakteman. Ou kwè se kesyon sa te poze? Wi, se kesyon sa m te voye ba ou. M kontan sou chanèl la avè w jodi a. Se yon fyète pou mwen e m swete la tou yon lòt fwa ankò. M dakò. Jan nou wè a fanatik yo, li prezante l se Antonio, jodi a nou vin debat yon trè grand sijè e n ap pran yon ti kout poz epi n ap tounen pou devlopman videyo a. Mèsi. De retour après la pause, medam e mesye pou devlopman videyo a. Jan nou sot di w la, jodi a nou vin pale w de relasyon de nos jours. Kisa ki primòdyal nan yon relasyon? Avan, zanmi pa m, kesyon an te lanse, e kisa ou menm ou estime ke ki primòdyal nan relasyon santimantal de nos jours yo? Bon, efektivman, pou mwen menm, m ka reponn li konsa. Gen plizyè pwen, sou jan de bagay sa yo, gen plizyè pwen ki esansyèl. Men lepli souvan, sa w kapab chwazi ki kòm primòdyal la, dèfwa, yon senp ti neglijans kapab koz li vin pase anba li menm. Sa vle di ke pou mwen menm, nan yon relasyon santimantal, li kòmanse pa respè avan. Yo toujou di, nan relasyon moun a moun, Respè a toujou avan tou. E depi gen respè, youn konprann lòt, sa ka rive pi lwen. Men lepli souvan ou konn wè dèfwa lè de moun yo ansanm, respè a konn la, men yon senp ti neglijans konn koz respè a vin pèdi chalè l genyen. Paske nan jan de relasyon sa yo, tout ti pwen esansyèl. Tout ti detay, tout ti koze. Tout ti koze konte. Sa vle di ke ou pa gen youn pou neglije. Sa vle di yon bon djentlemen dwe antre nan tout ti detay. Tout ti detay nèt, tout konte. Egzakteman. Men, lè w pale de tout ti detay la, sa vle di m ta bezwen ou fè yon plis alizyon de ti detay yo. Kòmsi ou pran chak ti detay yo pou nou, kòmsi kisa k kapab antre nan ti detay yo. Pa egzanp, tankou ki kèk ti detay ki plis enpòtan, sa k plis enpòtan nan relasyon an, tankou ti detay w ap pale nou yo. Nou pran respè a avan ki se kòm m te ka konsidere l kòm yon gwo detay, paske san respè, m mèt di prèske pa gen relasyon. Ok. Nou pran respè a an premye, men nan ti detay yo kounye a nou prale, w ap wè ti neglijans yo. A di pa egzanp, yon gen de fi oubyen gen de gason ki toujou renmen lè moun nan ap chouchoute l, lè moun nan la pou li. Sa vle di ke si vin gen yon neglijans nan sans sa, respè a ka pran kou. Sa vle di ke fò w toujou prezan, gon ta de reyaksyon nan lanmou an ki vin parèt kòm yon egzijans, fò w fè yo. Lè moun nan leve, sitou si moun nan p ap viv pre w avan ke Ok, long distans. Moun nan lakay li, ou ka pa yon moun nan kay paran. Sa vle di ke nou poko rantre nan kad madanm avèk mouche. Sa vle di ke moun yo konn souvan, mesaj yo konn enpòtan dèfwa. Ti apèl yo. Ti apèl yo, lè moun nan leve le maten, li deja toujou kontan ke se mesaj yo pou l jwenn. Ki pou reveye l. Oubyen tou se yon apèl ou pou jwenn, men gen moun nan ki konn dòmi ak telefòn li fèmen, men ki jis ouvri l yon lè, men lè se mesaj yo ki monte an premye, m p ap ba w manti. Menm ke w pa ta ekri l pandan jounen an, grenn mesaj sa a ap ede l pase yon bon jounen. A di sa yo, sa yo enpòtan. Ay neglijans lè l bezwen w, fò w ta toujou prezan. Ay la depi l pa jwenn ou a plizyè repriz, respè a la ka gentan ka pran kou paske si gon lòt k ap ting ting li, bon, li ka vin l ap pran frap. Paske yo souvan di, depi moun nan ou kanpe l pou pale avè l, li ret tande w, li ka konvenk. Paske l ap pran kanmenm. L ap konvenk kanmenm. Alò, si w gen mennaj ou, fò w toujou met nan lespri w ke gen yon lòt moun ki kapab kontize l. A di ou menm ou sipoze jwe tout ti vis. Ok, tout ti vis. Tout ti vis. Jwèt a e tout ti vis. Tout ti vis. A di ke nan jan de relasyon sa yo, m mèt di w, se sèl eleksyon, menm ke w fin eli, fòk ou toujou fè kanpay. Ok. Dezyèm kesyon m avèk ou, Èske nan yon relasyon santimantal, sèks lan se priyorite relasyon sa? Li pa priyorite relasyon pou mwen menm. M kapab di w non, pou mwen menm li pa priyorite relasyon an. Sa k fè sa? Si w al renmen yon moun pou sèks sèlman. Pa gen lanmou. Pa gen lanmou. Se kòmsi m te ka di w se yon moun ki jis ale nan yon kafe. Li jis al pase yon moman. Al pase yon moman, li bay, li peye, epi li pase moman l ale, lè l gen anvi ankò, li tounen ankò. Paske li te ka plis konsa, men kounye a, si toutfwa ke w bezwen yon moun, fòme yon relasyon avè l, la, m kwè ke gen plizyè lòt bagay ou ka mete an aksyon. Sa vle di ke sèks la li menm li pa premye. Li pa premye, li pa premye, ok. Li se youn tou. Men li pa priyorite. Li se youn tou men li pa premye. Ok, jan nou tande l la djentlemen yo fòk nou pran nòt, sèks lan pa priyorite nan yon relasyon. Sa vle di fò w rantre nan tout ti detay, tout ti koze. Sa vle di menm ti mesaj yo le maten, bonjou, ti sms yo, sa vrèman konte. Ti apèl yo. Daprè etranje a, se sa ke li fè nou santi nan yon relasyon. E tankou mwen toujou wè nan relasyon yo, kòmsi lè moun yo fèk renmen oubyen lè moun yo nan relasyon santimantal, lè yo pap viv pre, m toujou wè amonizasyon plis, sa vle di yo plis damou. Men kou ke yo rive atame yon lòt pwen, bon, gen yon defayans. M ta renmen konnen daprè ou menm kisa ki koz defayans sa fèt kòmsi sitou lè moun yo marye oubyen moun yo plase kò kèlkonk sa toujou jwenn defayans lan ladan. Ou menm daprè ou menm kisa ou estime ki koz sa fèt? Èske se bò djentlemenn yo ki pa pran responsablite yo oubyen bò fi an ki pès tou sa m ta renmen konnen vrè rezon. M ap reponn ou konsa. Dèfwa li konn sou tou lè 2 bò yo, dèfwa tou li konn kot fi an oubyen kot gason an. Le pli souvan lè 2 moun met nan kad mennaj, youn ka paran lòt nan kay paran l, yo toujou ap bat ke pou youn pa pèdi lòt. Epi 2 menm moun sa yo, yo vin arive marye, selon jan yo t ap kondwi nan zafè mennaj la, yo vin arive marye pou yo marye fanm. Yo toujou met nan lespri yo ke depi yo fin marye tout bagay fini, fi a pa ka pèdi nèg la, nèg la pa ka pèdi fi a. Le pli souvan se konsa yo. Tandiske li pa sa ditou. Li pa sa ditou. Sa vle di ke la yo di bon, depi gen maryaj, labib di depi w marye ou pa ka kite, yo pran l konsa. Se bobi. Se bobi. Men m te di talè a, se youn nan eleksyon menm ke w fin eli. Ou dwe fè kanpay. Toujou fè kanpay. Lè w fin marye a moun nan ou nan kay avè l, se lè sa omwen, si w te gon bagay ou te manke fè lè w te nan mennaj la. Ou dwe fè l. Ou vin fè l anplis. Paske moun sa kounye a pou l pa di donk li wè w twòp devan je l, pou ta de bagay ou sipoze ap ogmante de jou an jou pou l plis anvi bò kote w. Men le pli souvan moun yo depi yo fin marye yo di bon, mwen se madanm entèl, entèl se mari m, donk pa gen lòt fanm ki ka pran l. Yo jis ap viv vay ke vay. Tandiske ki pa ta sipoze sa ditou, ditou, ditou. A se youn nan bagay ke si yon moun nan yon maryaj pou l retire nan lespri l. Jan nou tande l la, kounye a se tou pa etranje a, etranje a pral poze mwen menm kesyon, e m ap tann, sa vle di se vice versa l ye. M te kontan paske w te vini, daprè envitasyon sou plato TDJ a. Kounye a se votre tour, je t'attends. Bon ti kesyon m ap poze w wi, men ki jis dirèk a ou menm. Avè m. Tèt chaje. Ok, m ap tande kesyon an. Pa egzanp, tankou ou menm, kisa ou plis bay priyorite nan yon relasyon? Si w ta nan yon relasyon avèk yon fi, kisa w t ap plis bay priyorite a ou menm, selon ou menm? Ouh! Trè bèl kesyon. Pi ga kesyon koke chòk mwen non. Bon, daprè mwen menm, pa egzanp, si m ta kòmsi m nan relasyon avèk mennaj mwen, m panse e sa ki plis esansyèl se tan, tan ke m ap bay mennaj mwen an. Depi ke ou nan relasyon, respè a dwe konte. Men se tan ke mwen dwe bay mennaj mwen an pou m konble tout vid ke li gen yo, sa vle di si gen yon lòt djentlemenn ki ta su kotize l, sa vle di depi m jwenn tan, afeksyon, dyalòg yo, m panse se sa pou mwen ki ke m ka bay plis priyorite nan relasyon m. M konprann sa w di a e fi gon bagay lakay yo tou. Ou souvan di sa, fi pa janm fin satisfè. A 100 pou 100. Ou souvan di sa, donk ou ka wè w ap fè yon ta de bagay epi yon senp ti bagay pase. ou tonbe a lo. Men, donk, m espere ke nan moun k ap tande yo, moun k ap gade yo, yo toujou fè yon ta de efò ke pou jan de bagay sa yo. Pa pwodui. Pa pwodui. Ok. Men, gon bagay tou, fi a, gon bagay lakay li, gen plizyè tip. De fi. Vwala. W ap toujou jwenn sa. Tout pa menm. Non, jamè. Chak fi se yon lekòl. Ou sipoze aprann de chak. E chak fi gon kalite ki pwòp a yo menm. Sa vle di ke nan tout jèn k ap gade videyo sa, m espere ke si w te avèk Ti Jàn, vin kite avè l. Pa panse w pral pran Ti Janèt, ou panse se menm Se menm, o gran jamè, o gran jamè. Li pa fasil pou jwenn yo prèske menm vre. Donk sa m te ka ajoute, sa m te ka ajoute nan sa ki primòdyal la, sa vle di Konfyans lan tou, dyalòg, senserite, afeksyon, tout sa yo se baz ki fonde yon vrè relasyon. Paske si w antre nan yon vrè relasyon, tout sa yo se se etap, m te ka di se etap pou swiv pou kapab antre nan yon vrè relasyon. Ou di ajoute. Menm pou mwen menm m pap di ajoute non. Se sa l ta dwe ye. Sa l ta, vwala, sa l ta dwe ye menm. A di sa yo pa ka pa la. Bon kòm se yon sijè ki vrèman laj anpil, ki vrèman laj anpil sa nou te jis pot ko rive men se yon sijè ki laj anpil. Tankou w di senserite ak fidelite se de bagay ki diferan. Sa vle di ke kòm pa tèlman, kòm m te ka di sa, pa tèlman gen tan vre pou m ta dekòtike yo men se de mo ki nètman diferan. Yon moun kapab fidèl, li pa sensè. Yon moun ka sensè tou, li pa fidèl. Exactement. Voilà. Ebyen, n ap toujou di fanatik yo, emisyon toujou la, n ap toujou pote vrè repons yo, e daprè relasyon yo de nos jours ki pa dirab. Sa vle di moun yo plis kwè nan. Kounye a la, bagay yo, kòman m te ka di sa? Dejenere. Bagay yo degringole. Yo pi rèd ke yon klèb foutbòl. Sitou lè w ap gade An Ewòp sitou, ou ka wè yon antrenè vin la, li pa menm fin, li pa menm fè sezon an. Exactement. Yo voye l ale. Ebyen se menm jan pou relasyon de nos jours. Pa fin pa fè travay la byen, yo voye l ale, pa gen rezilta. Voilà. Bon, kounye a m te ka di relasyon pi rèd ke edh, paske ou ka panse w ap byen pase tandiske yo pran kouran sou ou. Ou lanmou edh. Ou lanmou edh. Ok, mèsi, mèsi e Antonio pou envitasyon, paske w te dakò e sakrifye w te vini nan show TDJ an pou n te pale de moun yo, de relasyon de nos jours ki pa dirab. E ki dènye mo ke w te kapab konkli pou jèn k ap swiv chanèl TDJ an e pou pèsonaj tou, pou jèn marye yo e k ap swiv nou e daprè bòn repons ke nou eseye retwouve nan videyo jodi an? Bon, pou m konkli m ap di tout jèn yo, jèn fi, jèn gason, si se yon jèn fi, chache konnen kisa yon gason renmen, kisa l ta toujou vle, paske ou konnen fi ak gason yo diferan, nètman diferan nan yon sans. E gason an tou, toujou chache konn kisa fi renmen, kisa l vle, menm ke tout fi pa menm, men toujou fè rechèch sa yo, chache konn kisa moun nan vle, lè w a moun nan tou dyalòg la vrèman enpòtan. Dyaloge avè li, chache konn sa l vle ak sa l renmen, ak ki tip de fanm li ye, menm pou konn kisa pou fè. E nan moun ki m te ka di ki marye yo, chache konn priyorite yo. Chache konn plas yo tou. Pou plas yo, konnen ke nou marye, ke se yon sèl fi, se yon sèl gason. Donk, ou fè tout sa ki depan, tout ti love ou genyen, ou bay mari w li, tout ti love mari w genyen an, ou ba w li san rezèv. Chache konn kijan tou pou konpòte w nan relasyon an. Mwen kwè ke sa ap dire plis. Dakò, mèsi pou konklizyon. Mwen menm pou m konkli, m ap di mèsi avèk chak moun ki pral swiv videyo a jiska lafen. M di w mèsi, pa bliye abòne, like, kòmante. E mwen menm pou m, pou jèn yo, m kapab di pwomès yo, ti pwomès yo, toujou fè kè mennaj ou oubyen kè fiyanse w la kontan. E fè l de ti pwomès, de ti teksto, e de ti flè, tou sa. Epi, mesye marye yo tou, konn wòl nou antanke mesye marye. Pa panse ke ou marye tout est fini. Ni madan marye yo, e pou panse ke ou marye ou fini, se ou fin vann ou fin achte. Non. Se lè sa lanmou fèk kaye jayi nan kay la. Bay madan, bay mari w love la, bay madanm ou love la. De ce fait, n ap mete yon fen avèk videyo a. M di w mèsi avèk ou menm k ap toujou rete fidèl sou plato a. M panse n ap retwouve zanmi an nan yon pwochèn videyo. Mèsi, tchaw! A la pwochèn. A la pwochèn.